Ok, m ap vini, m ap vini. Moun isi gon tripotay. Depi w antre avèk yon gengenn la. Ok cheri. Ay. Ou pa, e gade, ou pa bezwen pè non. Fè kòmsi tu es de la maison. M ap vini, m pral nan lòt chèz pou m konvèse. Tande cheri. Ok. Cheri, genlè kè w sou biskèt, hein? Pa bezwen pè isi a. Gade, isi a, e sèl mwen ki kòmande isi a, ou konprann? Pa gen ni de ni twa ki kòmande isi a. Pè a, kisa sa m fè yo a? On ti chen? Oh, non, cheri. Sa m fè yo a, se yon ti bway m gen la nan lakou a, ki ansanm avè m isi a la. Ay di manman l, m te bare manman l non septan. Ou konprann, non septan. On dyaz. Kounye a manman l menm menm menm, manman ou konnen, yo nan vole piwèt, fè gwo piwèt. Ou konnen mwen, medam sa yo, depi se nan djaz ou pran yo. E menm jan lè w pran yon fanm nan rara, se nan rara pou l pèdi ankò. Ti bout kouto jwenn nan chemen, kenbe sa byen wi. Se nan chemen pou l pèdi ankò. Monchè manman l ale. Epi ti bway la ap fè mouton lesyèl konsa pa do. Tout sa m mete nan lakou a l vòlè l. Kounya la menm misye pa kite m ak anyen la menm. M achte pa fè bri, li pran. Tout sa m achte, kounya ou pa konn sa k pa fè bri a non. M pa konn kisa l ye non. Ah men cheri, ou pa nan mond lan Nidou, ou pa nan mond lan. Pa fè bri a e pen wi, biskwi wi. E pen k pa fè bri a wi cheri. Nya ti nonm sa e konsa l ye isi a. M rele l la, sa m fè yo? Genlè l pa la, genlè l pa la non. Jodi a la l prete m lakou a, kay pou nou. Ey li la l pral nan pòt pou l al tande sa sa n pral di anndan. E sa k fè m pran l anba pye bwa la. Si l ap vini, si m t ap pale yon bon pawòl konvèseman, pou l ka pa tande l, ou konprann? Ou pa manke renmen pen pè a. Oh! Pa renmen, mezanmi, pitit o! Lè w pa gen madanm, frè m, se pen an k pou sove w, pen an k pou sove w. Mwen, m ba l non an, m rele l pa fè bri. E lè m ap manje l, mwen, m pa fè bri menm. Se konsa bagay yo ye, cheri. Ebyen oke pè, ann kite sa. Kounya mwen menm m gen pawòl pou m di. Bon, Mwen menm cheri m son nèg, men wè m nan la m gen money nan men m. Money an sa vle di m gen kòb. Tout sa w di m la mwen menm m tou prèt pou m ba ou l paske w son bèl moun. E premye fwa m trè kontan dèske m kwaze on moniman, on dyaman tankou w. E lè n ap vin nan wout la la nou sòm tankou de ti pijon. M ap tande w. Pè a, ou konnen 24 desanm pral rive. Wi, m konn sa. Mwen bezwen, kòm ou te achte moto mwen deja, m bezwen machin, èfini m bezwen al fè shopping, m konnen fò madanm ou bèl. Wi, wi, pa gen pwoblèm. M konn sa yo. Fò m achte yon kabe pou ou. Yon kabe. Oubyen, e pa kabe, oubyen ti vwati. Yon ti vwati. Vwala, m ap fè sa, m ap fè sa. E bon, fò n al fè ti lamè tou, ti lamè, ti plaj. Ou konnen, fò n al nan pisin pou n al enjoy nou. Gon lamè dèyè a m gen kèk bagay. Gon lamè dèyè a m gen 7 kawo tè bò lamè dèyè a. M pa konn si lamè a moute, li pran li. Kounye a nou ta tou vann ti 7 kawo tè sa lè n rive dèyè a. Tou pre, tou pre kòt bifè. Tou pre kòt bifè li. Nou ta tou vann li epi nou ta tou vann. Si nou gen yon vye machin dèyè a, nou ta tou pran sa w wè. Ou genlè gen anpil lajan tou wi pè. Bon, monchè, si e pou lajan m gen lajan. Men m pa sere yo nan kay la. Ey sa m fè yo sa l pa kite m on klou nan mouda m. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Ey fò madanm bèl, fò bèl, fò bèl cheri. E konsa m te konn fè lòt salopri a bèl tou. Kounya la salopri a oblije kite m. Li ègrèt. Men kounya li vin ègrèt. E konsa bagay la ye cheri. Kounya la. La bèl fanm. Gade premye fwa. Ey, ey, cheri, m sonje lè m te konn fè ti lago sa, ti jwèt sa yo avèk lòt salopri a, ou konprann? Mwen, m renmen w anpil. Pa fout! Oh la la, sa m fè yo! Mezanmi! Oh! Sa m fè yo an ou menm ankò? Ah, sa m fè yo bon m respekte w sèt fwa sa. Sa vle di sa m fè yo chak kote m yo nan mouda m, pa vre? Ou konnen, m pa konn pale. Kounya la di soupe gouy ak sa. Madanm vin la map rele w m pa tande w. Kounya Gen lè ale a m soti vre. Ah bon, eh bon, ou egare. Cheri ou pa tande, gen lè san lè al soti, l egare. Li fè m sezi wi. Kounya sa m fè, wi sa m fè yo pase devan. Sa m fè yo sa se bèl bagay. Non, pa, non, kanpe la sa m fè yo. Sa m fè yo kanpe la, se la m mete w kanpe sa m fè yo. Sa m fè yo sa se, kòman, my niggas. My niggas. M kwaze avè l pi ba, ou konprann? Ay, my, ay, ay, vye manman w ki te tou lèd la, non sa m fè yo. Ah, sa bèl ke manman m vre wi. Ya, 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 ya. Li rele Madam Nidou. Trè byento, je suis pral marye avèk li. Kounya l tou Madam Nidou. Ben, m vann ti bèf la wi. Sa m fè yo, pa pale konsa, sa m fè yo. Ti bèf sa m di m pral kite pou l ba la, nou gen lòt. Sa m fè yo, nou gen lòt. Nou gen lòt konpè. Nou gen lòt sa m fè. Anben, n ap fè on ti konvèse la, wa. Fè on ti eskize nou. Eskize? Wi, fè on ti eskize nou. M poko pilo, non? Pa gen, sa va byen, sa va byen. Anben, w ap fè on ale? Non, sa m fè yo, fè isi. Ey, si w fè isi, w ap rive pi rapid. Sa m fè yo, fè isi. Bay, m sispèk nou ka nan kont la. Fè isi sa. M ap vini, sa m fè yo. Ok, cheri. Kèt mesye! Pa m fòkè anpil wi menn. On bèl fanm konsa nan menm pou l ta ye menn. Bon, fanm sa men fò m ta posede fanm nan ye bon, m pa konn sa pou m fè. Pwoblèm nan la, twòp defo m genyen. Pa m ka, si pa m espre fanm sa defo m yo, m antrave yo. Twòp defo. Bon, m ap ret la, m blòdè monchè. M pa menm konn fè lago menm. Anyen ditou l pa konn. Anyen l pa konn. Bon, m ap poze m la, m ap wè l ankò wi. Fò l pati kite fanm nan la. Depi l pati l pèdi fanm sa. Fanm sa e mwen k pral marye avè l sèt fwa si. Cheri je kòm nou di. Ey, ti nonm nan pa bezwen enkyete w. Ti nonm nan e konsa l ye. Konprann? E di e wè l bezwen. Tripotay li vin fè. Pou l wè si w pi bèl ke manman l wi. Tripotay li vin fè wi. Bon, cheri jan m wè la, ou konnen patiray yo anpil. Ay m gen 1 patiray, 2 patiray, 3 patiray, 4 patiray, 5 patiray, 6 pa, 7 patiray m genyen fò m al wè tout cheri. Ebyen fò m al avè w. Non. Ay nou menm bò isi a mwen menm, mwen menm jan w wè m nan la m se nèg Latibonit. Ay fanm pa travay mwen menm. Fanm se nan kay yo chita w konprann. M pral apiye w la a cheri anba galeri a tann mwen fini tande. M pap twò mize. Ebyen ok. M ta prefere pran 4 patiray m kite twazyèm patiray yo pou m ka vin jwenn ou tande cheri. Anben ann ale, ann al chita anba galeri. Non, non, m pa vle w pote anyen. M pa vle w pote anyen. E mwen k ap pote bagay yo tande cheri. Ann ale, ann ale, suivez-moi, suivez-moi. Ou mèt chita la wi. Ay chèz sa, ou mèt tou prepare chèz sa mwen. Lè m vini pou m ka asiz mwen la tou, tande. Ok, sa rele Meliasin. E, m ap vini wi. Ay! E, m ap vini wi. Ye fè a la pati. Gade je l non laba. Fanm nan bèl. Ey, apa lò fout fanm, lò fout fanm mantò. Lò fout fanm mantò, mesye, mantò. Kote m te jwenn ak 7 patiray? Mwen gen tè bò lamè, 7 kawo tè. Mezanmi! Ay, bèl pwomès k ap tiye yo. Monchè, finalman m fout gen fanm. Talè m ap tounen. Ay! Bon la, e, pè a lage pye l la, nèg krazèt mwen. Pè a antrave jodi a, l deja touye m. Yann frekan ake mwen. Bon, ban m al fè sa m gen pou m fè. Wou, madan pè a. Kòman w ye la? Mwen konnen. Nou la wi. Nou mèt poze nou. Ou fon ti chita la wi. M fon ti chita wi, m ap tann papa w. Enben, ou pa wè kote l ale mwen? L ale nan patiraj. Oh, patiraj. Ou kwè nan patiraj l ale? Wi, li di m li gen 7 patiraj. 7 patiraj? Monchè, m te tande l t ap ba w manti yo wi. A bò pyebwa m te ye. Monchè o, ou pran nan manti sa yo vre? Ki manti l ye la sa m fè yo? M tande se 3 kawo tè bò lanmè, kisa sa, m tande 7 patiraj. Bò pyebwa m te ye m t ap koute nou wi. Bò pyebwa m te ye. Pè sa son granmoun ki tèlman mafya l manti mèt la. Pa kite m anyen ditou. Wè tout sa w wè sou li yo, se frèch mwen moun al kraze. Lè m di w kraze, ou pa konn kisa non. Lè m di w kraze a, bèl ti pwogram, bèl bagay nèt ou konnen an wi. Monchè, pè sa twò manti. M pa konseye l fè sa pou ou. M te di w m konn vòlè, m sesi, m pa janm kite afè l ditou. Bon, gon bagay ou pa fè byen, pè a pa kite m a sa ditou. M pa kite m a sa menm, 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 menm ou konnen an. Bon, bèl fanm tankou pè a pa ka posede w non. Ok, sa m fè, sa w vle fè la menm? Monchè, m pa bezwen rive pi lwen. Jan w wè m nan, m gen tout bagay mwen nèt. Manman m lòt bò, m gen tout afè m nèt. Kòrèk, nòmal. Wè, pou wè manman m ta, wè manman m ta avè l, manman m fout salopri a deyò, l kite l. Sa e kay mwen, wi. W ap gade a la, e pou mwen tout sa yo ye nèt la, wi. Bon, sa m fè yo? Te kwè l sot di m e nan septan l te pran manman w, manman w pa t bon moun. Se sa k fè l kite avè l. Ah, monchè, manti fè a ba ou, wi. Manti. Pwoblèm ni gen, men poukisa l kite manman m? Poutèt pou graten nan chodyè l kite manman m. Poutèt sa, tèlman granmoun sa visye, m pa bezwen di w anyen ankò. Tèlman granmoun nan visye. Ebyen oke, sa m fè. Depi jodi a, nou ansanm. E vre? Ooh! Monchè, pè a pèdi fanm nan vre, mesye. Ya, te mwen gen fanm nan kounya. Ah! Chè o, pè a pa menm gen bann menm non. 2 segond edmi pè a genyen wi. 2 segond. 2 segond li genyen. Ebyen kounya la menm, e tout pwomès sa yo l ta fè w la kounya la? M pa nan pè a ankò sa m fè yo. Kounya la sa m fè yo. Kounya se ou k pral rezoud tout pwoblèm m te genyen. Ah, li pa gen pwoblèm pwojè monchè. Ti pwojè sa yo pa chay mwen. M pral rele manman m la lòt talè konsa la. Bon, pwoblèm nan m pa gen telefòn non. Men m ap jwenn li kanmenm. M pral rele l la, m pral rezoud tout ti pwoblèm yo nèt. M ap ba w avyon, elikoptè, djèt prive, tout nèt. A wè sa okipe w. M pral jere sa. Wi, byen rapid. Monchè o, m gen fanm nan vre mesye. Ooh! Chè, pè a pa konn bagay sa yo. Eh! Rete, rete, sa m fè? Sa m fè yo? Oh! Zabadi bebe, zabade. Sa m fè yo ou menm ankò? Sa m wè a di m èske se verite? E pa vre non, sa w wè e pa sa non. Oh, sa m wè e pa sa? Non, e pa sa. M pral montre w yon bagay sa m fè yo. Sa m fè yo, m pral, non, men, eh, lage moun! Si w pa kite sa, m ap kite avè w, wi. W ap kite avè m? Wi. Ah, w avè m toujou? M t ap montre nou plezi. An sa m fè yo chak kote m yo dèyè m. An sa m fè yo e konsa bagay la ye. Men m pati m kite nèg anmourez mwen la. Ou vini men kounya m jwenn ou konsa. Jan m sot fè talè a e sa w sot fè tou. Sa m fè yo monchè? M p ap ka sipòte bagay sa avè w. M pa konnen m te wè w. M p ap ka sipòte bagay sa avè w. Kounya sa w pral fè la pè a? Sa m pral fè? Talè w pral konnen. Talè w pral konnen. Mwen, e rad li m pral pran m mete l deyò la mwen menm. Deyò l prale. Mwen, nou p ap rete la. Depase. Kòmanse fè m pa wè l. Pran l ale, pran l ale. Pran l ale. Bon m pa bezwen fanm ankò. Pran l ale, pran l ale. Mwen, nou deplase la wi. Misye menm toujou sou, misye toujou sou fè. Pa deplase la n ap. Kounya la e sa sa m fè yo fè m mesye. Oh Letènèl oh chak sa m fè anben ke m touye tèt mwen m fini. Mesye an pou nègès sa bèl nègès sa sa m fè yo fè m pèdi l vre mesye sa m fè yo pran l nan men m. Lekòl m te mete l. Lekòl wi m te mete l. Ay sa m fè yo sa m fè yo fè m pèdi anmorèz la mesye oh lala. Epi l bèl ankò wi. Ay, sa m fè yo? Lekòl wi m te mete sa m fè yo ki fè l ka fè m gwosè l aksyon sa mesye. Antouka sa m fè yo? Gon jou k ap touye yon koukou kanmenm. Se nan chemen jennen yo kenbe yon chwal mare. M ap kenbe w kanmenm, m ap bon sou ou. Mèsi anpil sa m fè yo.